Bon, nou poze nou freo, ou konnen. Sa k pase papa, e ou menm? Bon, just trankil nou blòk pa nou, ou kenbe la poukò w, sa w ap regle menm? Monchè, ou konn jodi a se yon jou ferye menn, pa gen aktivite. Bon. Mwen m lakay la m santi m raz, m vin kanpe la, m ap gad lè pasan. Konnen, e ou menm kote w pral la? Bon, devan m p ap ba w manti, yon bagay m ap rive achte nan supermarket la la. Ah, ok. Anben, m kite w ale freo, m p ap kenbe w non. E se te yon plezi pou m te rankontre w blòdè pa m. E pa gen danje non menn. Ok. Bonswa cheri, kòman w ye? Bonswa cheri, anfòm ou menm? Mwen byen wi, sa w ap fè la ou kanpe pou kò w la? M p ap fè anyen, ou konnen jodi a pa gen aktivite. M poze m la. Kòman pale avè w ap fè bak, m pa mennaj ou ankò? Oh cheri, mwen menm ki di bagay sa la? Oh non, oh. Ou konnen afè pa m ou ye. Pa di bagay sa cheri monchè. Ey, gade kò sou mwen, manman kowona. Reyaksyon sa a pa bon. Pou fè prevansyon kont maladi sa a, pa bliye, lave men w ak savon chak fwa w touche yon bagay ki nan antouraj ou. Epi, itilize pou pi piti alkòl 70 pousan pou dezenfekte men w ak sa w ap touche. Evite touche je w, nen w ak bouch ou. Evite bay ni pran lanmen ak akolad san youn pa imilye lòt. Konsome fwi a baz de vitamin C pou ogmante sistèm iminitè ou. Pratike mouvman akademik lakay ou pou kenbe kò w an echofman ak pou fasilite yon bon fonksyonman nan ògàn ou yo. Note byen, pa bliye maladi sa pa renmen chalè, se frechè k zanmi l. Sa m ap di nou la a, se vre wi. Se te yon mesaj Espace Info Max.